Bonsoir Louko, bonsoir a tout moun ki sou panèl la. Bonsoir Haïti, m ap salye tout moun ki branche atravè rezo sosyo. E bonsoir Lagonav spesyalman. Ok, n ap salye tout moun Lagonav, e byento n ap panse ke n ap Lagonav trè byento. N ap resevwa madanm, madamwazèl Joseph, madam Joseph? Mitch. Mitch, mwen se yon chantez e m se youn nan jèn ki toujou enkyete pou. Oh, se atis, se atis. Mitch. M se chantez, wi. Wè, wè. Mitch, ki non, ki tout non? Jean Joseph Michelin. Jean Joseph Michelin, donk Mitch, ou se moun Lagonav, natif natal. Natif natal. Maten an, sa w pote pou nou? Sa k fè w pase nan maten Deba Kilti a? Maten an, m pase nan emisyon sa a, se akoz yon ijans ke nou menm nou genyen nan Lagonav. Ok. Ki se yon epidemi dyare. Ah bon? Wi. Li deja a taye banda nan Ansagalè, Gwo Mang, Platon Balè, Bwa Brile, Lotoré, Nouvèl Site, Ti Kòtlèt, Nan Mango, Plenn Mapou, Twou Jak. N ap mande pou otorite ki fè pati de depatman sa a pou pote nou sekou, paske nou gen anpil pwoblèm. Ok. Sa vle di ke nou bezwen ke yo pote kole pou nou eseye bloke. Ok. Answit, nou konnen gen ti pwoblèm avèk dlo a. Ok. Men, se ministè sante piblik ki pral di nou egzakteman kisa li ye e pou fè tout entèvansyon ki posib pou bloke jan de sitiyasyon sa. Ok. Donk, anfèt, se yon epidemi dyare. Donk, gen anpil moun ki gen dyare. Wi, wi. E depi kilè nou gen, n ap viv avèk fenomèn sa a? Sa gen.